voye pou mwen nan dwàn Miragwàn nan. Kilès ou di Juniz, se pa Ronald? Enben, si se pou sa, miche si w serye, ou kwè se vre, enben, se pou al gade. Papa li di m pou m di l kilè m a prale pou l tou voye lajan dedwane a pou mwen. Paske li di fòk mwen byen pase fèt la, sitou ou konnen se 27 desanm k ap anivèsè nesans mwen. Ou pa di Toniko ap fete anivèsè nesans pa li 29 desanm, l ap vin fete avèk ou epi aprè sa ou menm ou pral fete ak li. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi papa, se sa mwen planifye ak Toniko wi. N ap gen yon trè bòn fèt anivèsè ane sa a. Juniz ou pa konnen si Toniko resevwa kado tou? Kòm m aprann Toniko di si gen yon de twa zanmi ki vle fè l kado, li pa gen pwoblèm men li p ap mande. Papa Toniko ap resevwa kanmenm, men li p ap mande jan w tande l di a. Mesye dam mwen pral montre nou yon ti chante nan pou nou chante nan fèt anivèsè m lan jou k ap 27 desanm 2024 la. M pral kòmanse ak Elsie avan. Men sa w ap di Elsie. Noël, Noël, c'est la fête des lumières, c'est la fête des Juniz, c'est la fête des lumières, c'est la fête de Toniko. Chantez, chantez tous les mages, dansez, dansez les pantins. Kòmanse kounye a, Elsie. Noël, Noël, c'est la fête des lumières, c'est la fête des Juniz, c'est la fête des lumières, c'est la fête de Toniko. Chantez, chantez tous les mages, dansez, dansez les pantins. Sa fèk vini. M di w, sa fèk vini, tann. Kounye a se tou pa Ramon, tande Ramon. Noël, Noël, c'est la fête des lumières, c'est la fête des Juniz, c'est la fête des lumières, c'est la fête de Toniko. Chantez, chantez tous les mages, dansez, dansez les pantins. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Ok, mèsi Juniz. Noël, Noël, c'est la fête des lumières, c'est la fête de Juniz, c'est la fête des lumières, c'est la fête de Toniko. Chantez, chantez tous les mages, dansez, dansez les pantins. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Se sa, mesye dam, nou anfòm nèt, n ap fè yon dènyè repetisyon sou chan an 26 desanm, si Bondye vle, ak 16 è egzak. Manman, manman, m oblije retounen bò kote w pou konn si w p ap patisipe nan fèt la 27 desanm k ap vini la a wi. Mache vini si w ap fete fèt anivèsè nesans ou, ou vle mwen patisipe avèk ou, m pa gen pwoblèm. Men afè egzèsis w ap pale a, mwen pa ladan l. Sa vle di manman, ou p ap fè joujou? Kisa w deside ede m fè nan fèt la? Se ou ki pou di m wi manman. Eunice pitit mwen, apre egzèsis mwen p ap fè, nenpòt lòt bagay ou vle m fè pou ou, m ap fè l. An, enben manman, zafè manje pou resepsyon, se ou menm m ap bay responsab bagay sa yo wi, pou sa ka byen pase. Machè Eunice, m ka responsab zafè resepsyon pou ou, depi nan kòmansman jiska lafen. Sa a ou mèt rete tèt frèt. Enben manman, mèsi davans wi. Kounye a tèt mwen poze epi ou fè m kontan wi manman cheri. Ramon, Ramon, ou konnen 27 desanm mwen pral fete, si ou wè Elsie fè l konnen 26 desanm se dènyè repetisyon sou chan an. Konsa mwen menm mwen ap pran yon ti poz pou m fè tout preparasyon m yo. An, enben, oke Eunice, m ap wè Elsie wi, m a di l sa. Sa vle di randevou nou se 26 desanm. Dakò. Men wi Ramon, se sa wi, randevou 26 desanm a 4 è, m ap pran yon ti tan pou m ka prezante 27 nan fèt la, chik chèk chòk. Ah Eunice m konnen ou se yon limena, ou bezwen parèt an grann ponp nan fèt ou, se sa wi sè m. Ramon ou konnen fòk ou rele sou kò a, ou pa ka lage kò a non, fòk ou fè ti efò, se pa sa? Se sa Eunice, fòk ou rele sou kò, sitou m konnen ou se yon ti nègès ki laboryez depi piti.